Byenveni nan podcast sa. Jodi a la nou pral pale w de ki misyon w sou tè a. Pa enkyete w, nou pa vin preche w levanjil, ni nou pa vin di ki n se yon pwofèt eksetera. Men nou pral eksplike w, selon konpreyansyon pa m, misyon w sou tè a, li boukou pli senp ke sa. Pou yon moun ki pwotestan, misyon w sou tè a ta sipoze sèvi Bondye. Alò, se sa yo di. Pou moun ki kwè nan pwofèt yo, pwofèt rezo sosyo yo, nou kapab di ke, jan nou konn tande y ap pale, yo di ke misyon w sou tè a, se pou vin pèfeksyone tèt ou. Gen anpil moun ki kenbe tèz sa, pou di ke, bon, ou te anlè a, eksetera. Donk, e kòmsi ou te gen yon bòg, oubyen yon pwoblèm. Pa egzanp, youn nan bòg yo, pa egzanp, ou te renmen bay manti. E ke yo voye w sou tè a vin pèfeksyone sa. Kòman yo kapab fè sa? Pa egzanp, yo gen dwa soumèt ou a de challenge, yo gen dwa mete w nan de sitiyasyon pou w kapab bay manti, ou menm pou challenge tèt ou, pou w pa bay manti, jiskaske ou vin geri de demon sa a. Donk, se sa nou rele vin pèfeksyone tèt ou a. Alò, nou pran manti, li gen dwa kenpòt lòt bagay tou. M pa ka di w kiyès ki verite a, eksetera. Sa pral depann de nan kisa ke w kwè. Kòman ou kapab wè misyon w sou tè a, e defwa li gen dwa pi senp ke sa. Ann pran egzanp Jida. Tout moun konnen nan Labib, Jida te trayi Jezi. Li te vann li pou 30 pyès dajan, yon bagay konsa. Donk, si n mete l nan sans pa nou, li vann li pou 30 dola, oubyen 30 goud, 30 santim, eksetera. Donk, ou ka imajine nan tan sa, se te yon pakèt kòb ke l te ye, siman. Kounye la, Jida li menm ki te fè sa, se te misyon l. Si Jida pa t trayi Jezi, bagay la pa t ap pase konsa, e se egzakteman poutèt sa menm ke yo di Jezi te desann sou tè a, se pou l te kapab lese l trayi pa Jida, pou tout bagay yo te kapab fèt, tankou klouwe sou kwa epi resisite. Brèf, oke, kounye la, imajine w Jida. Jida fèt, li tekemab, li woule bisiklèt, kabrèt, l al jwe nan, pa konnen, manje mango, manje zaboka, kouri nan tout lakou, nan tout lari Jerizalèm, eksetera, oubyen Betleyèm, plede mache san kanson sou moun, tout ti koulout li ap balanse, mare goumen avèk pi gran pase l, eksetera. Brèf, l ap fè tout dezòd ke yon timoun sipoze fè. M ka imajine ke lè l kòmanse jènjan, li kòmanse ap fè ti mennaj, eksetera, li kòmanse fòme, e siman ke l al lekòl, m pa konnen ki jan de bagay, ki aktivite nòmal ke yon jèn gason kapab fè. Mentnan, Jezi menm, paralèlman, li vin sou tè a, epi l ap grandi tou an menm tan avèk Jida. Men youn pa konn lòt. Lè moman sa a rive, minit lan, segond lan rive pou yo rankontre, sa se kòmansman misyon Jida. Li byen avèk Jida, li vin disip Jezi, eksetera. Epi, lè moman an rive pou li trayi Jezi an, klòch la sonnen, beng! Epi, trayizon an fèt. Sa n ka konprann, se ke tout lavi Jida, tout sa l te konn ap fè lè l te timoun, jèn gason, lè l kòmanse vin adilt, tout sa yo se te pou li. Tout nèt se te pou li, se kòmsi m te ka di w se akonplisman pèsonèl li. Men misyon l, lè rive pou misyon an fèt la, sa se egzakteman pou moman sa ke l te desann sou tè a. Donk nou ka imajine ke yon moun gen yon misyon a 50 an pou l fè tèl bagay. Li gentan pase 50 an sou tè a, li gentan manje tout manje ki egziste, fè tout dezòd ki egziste. Epi, lè moman an rive, se grenn misyon an. Avan misyon an, tout sa l fè, se pou li. Pandan misyon an, sa se sa yo te voye l fè a. Sa se misyon an. E aprè misyon an, pwobableman, se gen dwa se pou li l ye tou, paske si misyon an fin akonpli. Nou pral pran yon dezyèm egzanp. E nou konn wè de moun ki rankontre. Ann pran yon egzanp ki trè banal. Yo rankontre nan kanaval, nou konnen nan kanaval toujou gen dezòd seksyèl k ap fèt, eksetera. Epi de moun sa yo, yo pa vrèman konn lòt, se feeling ki pase antre yo. Epi nan moman an, nèg la ansent fi a. Aprè sa, fi a plenn, li pa janm wè nèg la ankò. Li gen dwa modi nèg la, li gen dwa joure l, di tout gason se chen, jan yo konn abitye di. Men, li pa konprann ke gason sa te gen yon grenn misyon. Se te yon timoun ki gen pou l te fèt, timoun sa gen yon misyon, e se nèg sa ke l rankontre nan kanaval la ki sipoze mete timoun sa anndan l pou timoun sa kapab fèt, pou misyon timoun sa kapab akonpli. Donk, souvan, rankont yo, li pa si move ke sa. Paske rankont lan, li sipoze fèt. pou yon bagay kapab deklanche. Se menm jan an tou, rankont ou avèk yon moun gen dwa se pou mete lavi w an danje, pou je w kapab ouvri, pou w kapab pran men w. Nou konn wè de moun ki fè yon pakèt betiz nan vi yo, yo fè, yo kraze, brize, yo pa konnen tout jan de bagay ke sosyete a kondane, ou wè moun nan fè l, aprè yon ti tan, petèt aprè 10, 15, 20 tan, ou wè moun nan vin chanje. Petèt mwens toujou. Ou wè moun nan vin chanje, le pli souvan se de bagay ki fè moun nan chanje, swa moun nan al konvèti, ou wè lavi l chanje konplètman, oubyen ke moun nan pa konvèti non, men ou wè moun nan vin trè saj. Pwobableman, a mon avis, se misyon l se te pou yo te soumèt li avèk tout tantasyon sa yo, pou l kapab pran konsyans, jan yo di an, pou moun sa kapab pèfeksyone l. Donk, moun sa li menm, li vini an dezòd, epi li retounen an saj. E sa k ap pase menm si moun nan vin sou tè a epi l pa ranpli misyon l? Bon, m pa konnen. Men pa kont, yo toujou di ke si w pa ranpli misyon w, ou gen pou tounen sou tè a vin fè l ankò. Petèt sa ka rive ke w santi misyon w se tèl ou tèl bagay, m pa konnen. Si w gen chans pou w kapab apreyande misyon w, pou di sa se misyon m ye, ou santi se misyon w, bravo. Pwoblèm mwen gen mwen menm se ke ou pa ka konn ki misyon w vrèman. Se sa, petèt se sa ki feeling nan, m pa konnen. Men, an fen kont, ou pa konn ki misyon w. Ou pa konn ki misyon w, ou sèlman wè kòmsi w ap deplase pyon, mete pyon sa la, deplase l isit, mete l yon lòt kote, epi se tout amonizasyon sa yo ki pral pèmèt ke chak moun ki gen misyon yo, tout reyalize. Pwofite de moman w ap viv sou tè a, petèt ke sa w ap fè a se misyon w. Negatif ou pozitif, se misyon w. Donk kounye la se ou menm ki misyon w? Ki misyon w? Bon, mwen menm m pa konn pa m nan. Men pa kont, sèl sa m kapab di w se ke lè moman an rive a, l ap fèt. E petèt ke l gen dwa fèt deja. Gon bann moun sou tè a ki gen dwa gentan fè misyon yo deja. Donk yo sou woulib. Tout sa k pral fèt aprè la, tout sa se pou yo. E pou nèg k ap pede kraze brize Ayiti yo, nèg ki kraze Ayiti, fè Ayiti mal anpil depi dè e dè deseni. Sa k pase, se te misyon yo? Bon, m pa konnen. Petèt ke se te misyon yo, e petèt ke se egzakteman misyon yo ke yo pa ranpli. Sèl sa n konnen se ke ou fè Ayiti mal, w ap peye l kanmenm. Nou espere ke w te vrèman aprann yon bagay anplis jodi an. E n ap di w pa bliye pataje podcast sa paske l gen dwa itil yon lòt moun tou. Nou di w mèsi bokou pou ti tan sa a. Nou espere rejwenn ou pwochèn fwa pou yon lòt epizòd. An atandan, konsèy pa m pou ou, pran swen tèt ou paske pa gen pyès lòt moun k ap fè sa nan plas ou.